Bonswa, bonjou tout moun, kòman nou ye? Pa bliye, mwen te di nou ke nou sou paj Mali Officer. Donk, mwen se yon ofisye pou Kris. Mwen t ap pakouri nèt la, asavwa sou TikTok, mwen te kwaze sou yon jenòm ki te fè yon videyo, m kwè se Ta. Ta, mwen felisite w pou travay w ap fè a. Ou gen anpil moun k ap swiv ou, men m ap di w ke ou fè yon gran tò. Tò sa ke ou fè a, se ke w ap bwouye lespri pèp la. Gen anpil moun k ap swiv ou, genyen ki kesyone, ou pa reponn yo avèk sajès. Mwen kwaze sou yon videyo kote w di ke se nou menm lòm ki Bondye. Sa vle di lèske yon moun priye, se ke li priye nou menm, asavwa lòm. Si nou se Dye, nou konnen Dye li espri. Èske ou konnen Dye li espri? Si li espri, poukisa nou nan yon kò? Sa se premye kesyon mwen poze w. Si Dye li konnen tout bagay, li omnisyan, li omnipotan, li konnen tout bagay, e li tout kote an menm tan. Ou di ou se Dye, se nou menm. M pap di ou menm, men nou menm. Ou di nou menm nou se Dye. Si nou se Dye, si m fè yon priyè nan kè m aktyèlman la, èske w ap ka di m kisa m di nan priyè a? Kòm ou di ou se Dye, nòmalman mwen konnen ke ou deja konnen kisa m pral di nan kè m. Paske ou omnisyan, ou konnen tout bagay. Ou omnipotan, ou tout kote alafwa. Sa vle di ou deja konnen ke m ta pral fè videyo sa pou m reponn ou, pa vre, antanke Dye? Si nou se Dye, poukisa nou grangou? Si nou se Dye, nou kreye linivè, jan de pwoblèm sa yo ke pèp Matisan, moun Pòtoprens ap sibi jodi a, poukisa y ap sibi l? Paske yo se Dye. Poukisa n ap sibi l? Nou se Dye, se nou menm ki priye pwòp tèt nou. Poukisa yon Dye bezwen priye pwòp tèt pa l? M panse jan de kesyon sa yo ap ede w a reponn mwen a yon videyo. Pou sispann manipile lespri pèp la ki vrèman yo pa li. Gen anpil moun ki tan ki li ki tande w. E m swete ke w ap reponn mwen nan yon videyo. W ap reponn mwen pou di m ke si w se Dye, tout pwoblèm sa yo n ap sibi la, se nou menm ki koz. Paske se nou menm ki kreye linivè, apre nou pa gen lòt. Si w se Dye, ou gen pou kite anvlòp chanèl sa. Si w se Dye, di m ki dat, a ki lè, e ki jou. Nan yon videyo, m ap make l pou ou, e lè lè a rive, e n ap ka di ke ou menm ou se Dye. Mon frè, m swete ou plis saj. Gen yon jenòm ki te reponn ou nan videyo a, li di ke ou gen yon konesans ki elaji, ou bliye egzistans Kreyatè a. Li pa di w sòt. Lòske ou gen yon konesans ki elaji, kisa l ye, mon frè? Se ke ou pa konnen tout bagay nan tèt ou. Se ke ou oblije genyen de konesans andeyò de sa ki nan tèt ou, akonpanye de sa ki nan tèt ou. Men, ou mete w kòm Dye, se ke ou konn tout bagay. Si ou konn tout bagay, sa vle di ou deja fikse yon tan pou mond lan fini. M ap tann repons ou, mon frè. E sa ap fè m plezi dèske tout kesyon sa m poze w la yo, ou reponn mwen yo. Mèsi pou tan w, mèsi pou konpreyansyon w, mèsi pou sajès ou, mon frè. E m ap di w tou ke moun ki gen Bib yo, yo se moun ki aprann. Se vre ou itilize menm Bib nou an pou w vini avèk kòmantè pa w. Se ke nou gen yon Bib, nou gen yon kote nou pwize konesans nou an. Mwen ta renmen ou vini avèk de sous pou di m kote ou pwize konesans ou yo, nou menm n a al aprann de yo. Kòm ou di ou se Dye, w ap vini avèk de prèv pou moutre m vrèman ou se Dye, mon frè, oubyen limanite se Dye. Si limanite se Dye, men y ap sibi yon rechofman klimatik, gen grangou nan mond lan, se ke ou di ke se lòm ki koz y ap sibi tout jan de pwoblèm sa yo. Alò, m p ap twò long, m swete ke w ap reponn mwen nan yon videyo. E kèlkeswa moun k ap tande, k ap gade videyo sa, e m kwè ke l ap fè videyo sa rive jwenn ta pou mwen, pou l ban m yon repons konkrè. Alò, m pa bezwen l ap pral woule moun avèk de pawòl, de konesans syantifik pou l ap pral pwouve ke l se Dye. Alòske la konesans syantifik, li kontrè a sa ki rele pwouve egzistans de Dye. M ap tann repons ou pa twò lontan, mon frè. Mèsi dèske w ap reponn mwen nan yon videyo, mon frè.